Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Oh! Mezanmi, nou pral sezi wè kòman yon atis ayisyen ap pale de Blondedy avèk Florence nan yon emisyon. Misye fè konnen li pa t ap janm rele medam sa yo pou yo featuring avè l. Nou tande, li pa t ap janm rele medam sa yo pou yo featuring avè l. Paske pou li menm, yo pa konn chante, se plezi yo medam sa yo ap pran. Blondedy avèk Florence se plezi yo y ap pran, se lajan yo y ap boule. Bon, ban m kite nou dekouvri kiyès ki di sa, epi n ap tou gen chans wè tou repons Blondedy te bay misye sou Twitter. But pèsonèlman, tankou si pou m ta chita la, pou m ta pwodui oubyen pou ann di m fè yon mizik, pou m bezwen fè yon featuring, pou m ta rele Blondedy oubyen Florence, non. Yo fè sa yo fè a! Sa yo fè nan, sa yo fè? Yo antre nan studio? Wi, yo antre nan studio menm jan a tout moun. Si w vle rele l chante, pa gen pwoblèm. But mwen menm pèsonèlman. M pa konn chante. Sa yo fè a, m ta renmen konn kisa yo fè. M pa konn chante mwen menm. Non, men ou ka al nan studio pou ou mete vokal, wi. Sa yo fè a pa gen non. Men gen chante a chante. Sa pa wa ye, sa m bezwen konnen Oli. Ou se yon gwo chantè. Oli, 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 Oli. Men se moun k ap trip. Moun k ap pran plezi yo. Yo, m sorry pou m di w sa. But Blondine ni Florence, a tout serye yo. Se sa lesansyèl. Wi, ou gen vwa, se byen. Se byen. Ou bezwen talan. Nou pa ka pouse talan de kote. Mwen, mwen respekte. Prezans senik lan fò w gen, lè w sou yon stage, lè w sou yon sèn, prezans senik lan fò w gen, pou yo di sa se yon atis. Yes, mwen respekte tout moun ki gen talan. Mwen respekte tout moun ki gen bèl vwa. Mais ceci n'empêche pas cela. Ou pa ka fè anyen avèk bèl vwa w la si w sanble on moun ki sot fè manje sou sèn. Ou fò w reprezante peyi an, fò w reprezante. Bon, daprè ou menm, èske Oli Duret te gen rezon l pou l di sa? M ap tann repons ou nan yon kòmantè. Epi, pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Babay tout moun, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.